Yon gwo bon nouvèl pou tout moun ki genyen sitwayen meksiken. Ebyen aktyèlman la, gouvènman Etazini mete avèk gouvènman meksiken, yo souke men ansanm pou yo kapab bay yon gran opòtinite avèk tout sitwayen meksiken yo. Ki opòtinite sa ke l ye? Nou genyen yon kat idantite ke yo rele BCC. Se yon kat li menm ke ou kapab antre soti Etazini ak Meksik dè ke ou vle, kenpòt moman ou vle san grate tèt, san pwoblèm. Se yon kat idantite ke li ye, se pa yon viza. Ou pap bezwen viza pou w antre Etazini dè si ke ou sitwayen meksiken. Kat sa li menm, li gen yon valide pou 10 an. Ebyen kat sa, li vrèman enpòtan men se pou moun ki genyen nasyonalite meksikèn nan. Ebyen yon gwo bon, yon gwo, yon gwo, yon gwo bon nouvèl pou kliyan nou yo nan Bèl Natirèl ki ap fè dosye doub nasyonalite sa. E gade, se yon bagay k ap tonbe cho la pou le moman. Bèl Natirèl pa di bagay ke l pa konnen, se sa ke l konnen li di w. Peze nan link ki anba videyo a pou w kapab konfime tout sa Bèl Natirèl ap esplike w nan videyo a, pou w kapab konnen plis detay sou kat BCC sa. Kontakte kounya. Mèsi.